pa vle l tou kraze lari. One silvouplè, silvouplè, pou mwen. Wi, men mwen pa dakò bagay sa. Ou pa ka jwe ap damou amitye men nou. Sa pral di sa pral chwa pa m. Non, e frè m ou ye, li menm se zanmi m li ye, mwen pap dakò bagay sa. Ou pral di bagay. Pou ki jan ou ka pa dakò si lè mwen menm pa la pou mwen ka wè. Men pa fè sa, ou menm ou ka fè yon seri bagay pou nou kite pou nou ka Mwen te di ou, sa pase. Kijan w te di m pa t fè m te fè l? M pa dakò bagay sa mwen menm, m pa dakò l. Ou wè sa w fè m vin kote w la la, pou m di w sa. Ou wè m vin la tou fache. E avè l m sot kwaze la nan tan la, ou wè m tou vin la pou m kote w. Kwaze avè l. Kounya la. Li di m James, kiyès ki rele James li ankò? E pa ou menm sèlman bò isit la? Li di m li ka fè l. Wi. Kouman li fèt? Mwen eseye fè moun nan di bonjou, kouman li fèt? M pa konnen non. Si te yon sèl fwa w te di l bonjou a, sa pa t ap anyen? Mwen m p ap dakò. Gade mwen te di misye, oh, oh, si li pou m arete mesye, gade pa k ap rete m kounya mesye. Chè, medam yo pran tèt mwen, men chè, mwen te di la mesye, ah, li pou m pral pran kounya mesye. M pa kwè moun bay sa non men, chak tan, chè, chak tan m gon lide nan tèt mwen, men yon lòt lide vin nan tèt mwen men, chè, m pa kwè moun bay sa. Medam yo genlè ap kase moral mwen men, chè. Men kounya mesye m te di se li pou e sou li pou m arete kounya la mesye. Men kounya m lage nan grèf mwen monchè. Ay. Genlè m pral fè yon lòt bagay la men. Genlè m pral bay dosye medam sa yo vag men. Mwen medam yo prèske pou yo fè m fou men. Shit, m pral bay medam yo vag men. Shit. Sou gòg mwen la, m pran lakay mwen. Shit, medam yo prèske ka fè m fou men. Pandan se tan m pou mafya men. Medam yo prèske ka fè m fou. Sa ti gason sa ap fè dèyè nou depi talè a? Oh, lekòl la li ye, li nan fenèt. Li mèt ap gade nou ankò a. Dèyè m fò sot dèyè. Men non sa yo toujou isi. Epi anyen pa li. Paske pa li. Ou lè sa li menm li pran kou. Pa wè ki kote. Woy, e pa fè m bliye wout lakay mwen. E la m ap rete wi. Veye tout piston echwe men. Li va fè sou tout bagay nèt. Enben, m kwè boul echwe men sa pase fò pou bon ti bagay. Mwen asistè men e konsilye men yon relasyon a bagay a de men. Donk e sèm li ye men. M bagay pou konnen ke m pral ede yo. Moman yo men li va twouve li nan tèt mwen men. Le kontrè men li va sa ki enpòtan pou mwen men. Pa metrize yo. Yo, echwe a se yon bagay ki bon li ye, paske e pa mwen ki te ba w ide a. An, ou sonje mwen te konn ap ba w konsèy sa pa bon? Sa w la deja anfòm, ou wè sa w la? Pa bliye ke nan moman menn, se te moman ke tèt mwen te flou menn, tèt mwen te flou. Pa t flou nan moman menn, nan moman gen lòt objektif menn, se te jis met sa nan tèt mwen. Ou konprann lè ke lè w an kòlè, gon bagay ki jis antre nan tèt ou, ou wè se li w ta fè. Men sa pase. E pou li menm, sa pou m fè pou li? Lè l vin kote m, sa w vle m fè avè l? Pa, lè l vin kote w, ban m ban m lè l vin kote w ankò. M pa konnen, m poze w yon kesyon, sa w vle m fè avè l? Lè l vin kote w menm, jis di l, ou konn fè l la non, ebyen si w vle fè l la. Ou esplike tout bagay nan ki bagay li tonbe la. Nan ki reyaksyon, kisa l ap mennen, ki l ap vin mennen an kè, li konn kiyès li ye. Ou konprann? Sa li pral vin fè. Yo, bro, men a yon kondisyon, e sa l te pwomèt mwen an, kiyès k ap ban mwen l? Sa l te pwomèt mwen an, kiyès k ap ban mwen l? Ba l taye sè m nan men. Ah! Ba l taye. M pa t gen kondisyon pou m taye sè la, paske sè la. Ah, gade kaka. Dèske m ap bwè, dèske ou se patnè m bagay, ou al taye sè m. Yo! Zanmi pa rete la monchè. M pa zanmi w, yo, kontwole bouch ou, m pa zanmi w, poutèt sa fè yon bagay pou ou. Konn ki moun ki zanmi w. Tande? Dakò ou pa zanmi m, men lajan nan pòch mwen, m ap toujou ba ou. Sa w ap fè ban mwen, w ap ban m kon. Ou pa n t ap jere pou ou, m pa gen de, afè lajan nan pòch ou sa e nan mawon. E m pa zanmi w. E moun ki konn manje rès ou ki konn bwè avè w ki zanmi w. W ap manje rès mwen? Non, jamè. Epi anba anba, kiyès ki ap bwè byè avè w? Yo, m pa t gen foli bwè byè avè w non. Te dja gen e m ba l. Yo, ou sou men? Ok, lè ou renmen yon bagay ki trè senp. N ap fè. Bonswa. Anfòm. Kote m te pase la? Travay la. Ou pa di m anyen non. Ou konnen, m t ap jere bagay yo pou ou men ou konnen sitiyasyon peyi a. Peyi a te vrèman di. Kounya m wè sitiyasyon an ap amelyore men m ap jere tout bagay. Èske m wè ou pa janm di m anyen, m ap konn apèl ou, kote mon sè, kòman ou pa janm di m anyen? Non, mwen, kòm, si w pa konn pou di m, paske m wè ti bagay bredjenn w ap jere, mwen m pa di w pou pa, m pa di w pa ka fè l non, men jan m ap gad la, kòm m pa di lajan ap pèdi non, paske m konnen ke tout presyon la, aprè sa pa fè m byen ditou. E, kòman, m te ka di sa, m te rankontre avè w, w te di m tout bagay ap jere, mwen pa di. Tout ap jere. Tout ap jere? Ki lè w panse tout bagay, ki lè w panse tout bagay la? Vandredi apremidi m ap ba w. Ou wè tèlman m sou tansyon, m ap pale, m ap bege. Non, tout bagay ap jere. Jis vandredi m ap ba w randevou nan biwo. M ap rele w. Ok. Paske gen moun k ap tann repons nan men m, paske yo voye kòb pou mwen, voye kòb pou mwen, kòb pou m te ba ou a, se menm kòb sa mwen te pou mwen. Pa pou di mwen k ap fè depans nan tèt mwen, paske e pa t sèl mwen menm te gen kòb sa. Kounya lè yo vin aprann sa, yo voye kòb la. Kounya si w pa regle bagay sa, yo ka panse ke e mwen ki fè afè makout la. Ou pa konprann non? Bon, tout bagay ap jere. Jis m ap ba w randevou. Se jis m ap jere tout bagay. M ap ba w randevou. Vandredi apremidi m ap rele w. Ou pral jwenn mwen nan biwo a. Ou ap konnen. Tout nenpòt la, sa va? Ok, pa gen pwoblèm. Men, m konnen pou nou jere sa, paske Tout bagay. Randevou vandredi a 5 è. M ap rele w. A byento. Baz, ou konnen nou pa ka fè w plezi nan lari, ou gentan konn ki nèg nou ye deja. Talè, m gon bagay, talè, talè, se m gon bagay m vle regle avè w. Sonje ke ou te raple m ke ou gen w ap kite game sa ou pral lekòl. Pa bliye ou te foure m nan bagay sa ankò. E ou t vin adopte sa ankò. Ga, mwen kwè ou te foure ladan sa fè mwen menm. Kòman ou te foure ladan? Ou t vin adopte. Ey, ban m di w. Ou konnen m t al Moman sa baz, moman sa. Ou pa t di m t al lekòl deja? Ou te foure m nimewo, te di sa, ah, yo, m pa, yo, m te nèg ki pa jwe, nèg ki dilè ki fè game bagay. Yo, bon, ou pa ka di ou te fè ladan. Lè la, w al vòlè yon bagay, mwen wè di sa, mwen te nan vòlè, mwen te nan vòlè. Yo, nou pa rive tout la. Wè se sa mwen fè. Ban m ba w rezon. Yo, nou pa rive tout la non. Ban m ba w rezon. Sèl sa m ap di w, ou konn tout sekrè m jis A jiska Z. Nenpòt sa k pale, m pa kache di w. Wè plas ou te ban m pou sòl la pase a, m pa pou pa pase. E la m ap rete wi. Rete rete. Ey, bon m di w, epa w pa janm wè ansanm avèk mayo lekòl la. Pitit mayo a sa, li pa fè m m pa mete l wi. Ah ok, ann kite sa. Ey, ou konnen m ap nan tout avè w pou fè m non. M ap nan tout avè m pou fè m non. Poukisa la? Di m poukisa la. Ale, lage sa ba. Sa, bonswa. Ey, sa w konnen m gen la? Ou wè sa fè m vin kote w la? M bezwen pase trè tout sa m te pale yo. Paske m pa ka m pa wè pou ki rezon la m pral rantre tèt mwen nan yon bagay ki pa bon pou mwen. Ki tout bagay? Sa m te pale a, sa vle di w gentan bliye? Yo, m flou wi men, m lwen de sa w ap di mwen la wi men. Ou lwen? Wi, m biza, m twouve sa biza. Kijan w ap pase trè a? Sa m te pale ansanm avè w la, m ap pase. Men, kijan w vle? Mwen gentan met moun ede w chache sa pou ban m jere a, pa vre? Kounye a, kijan w panse m pral di l pase trè san l pa ban m misyon? Èske w te pwomèt mwen? A wè, tout bagay ap fini. Sa w te pwomèt? Di m moun ou te mete sou dosye a moun ou an, di l li mèt bay vag, paske frè m pa dakò pou m nan jan de bagay sa yo. Ban m di w, lè w te vin di m, lè w te vin kote m pou m te fè sa, frè w pa t dakò? Li pa t konnen. Pou ki rezon w te konnen li pa t dakò, w fè al fè l? Paske m panse l pa t ap di m anyen. Epi tou, m ale ale m tande. Pou le moman la, ou p ap pale avè l. Ou pral ak boutèy kleren. M pral ak boutèy, e boutèy la t ap reponn mwen. Antouka, m ale ale m tande. Ok. Lè w fini wa di m. Sa manzè panse li ye la? Mwen menm ki te panse m pral byen pase a manzè menn. Manzè gate feeling mwen. Ah, li gen chans wi menn. Paske tout staff mwen t ap pase sou li. Tout staff mwen nèt. Men menm, ou lè w bezwen misyon, e mwen w bay jere. M ap met bann sou mwen, m ap byen pase avè l. M ap poze w. M ap pran l kanmenm. Ou poko anyen fò m pran l. Fò m pran l. Sa w fè deyò a? Mwen ap mache tankou moun fou. Kote, oh, sot bwè kleren? Fou non men. Sa gen la? Non, non, vekse mwen. Non, e jan m wè w konnen m pa bwè kleren. Sa pou Non men, yo, on mizik ki te soti la, m tèlman renmen mizik sa, m toujou ap mache an moun fou. Ebyen tou m te bezwen. Ou pa nan ti bezwen m bezwen tou wi men. Ou konnen lekòl la m fè Depi maten an, m fè manje a kite tout. Depi yo pa t janm fini. M fè manje, pitit la rantre wa wè. E m pa serye, kòb m bezwen pou m al gradye. Bon, lekòl pa konnen, men lekòl pa konnen chak. Toujou met kòb la sou. Ey, mwen ap pale, ou genlè sot bwè vre wi. Ah, ap pale pase. Ey, e vre wi. Èske konn frè ou konn bwè bagay sa? Non, e, ou pa t konn pale konsa. Non, sa m pa di w mizik ki fè sou sa, tèlman renmen mizik la. Ey, e li k fè w dedouble. Oh, li fè m dedouble men. M tèlman renmen mizik la men, m oblije chanje vwa men. Vokal, yon lòt vokal, yon lòt lip sync. Sa k pase menm? Konbyen kòb lekòl ou a mande la menm? 5000 dola. 5000 dola. Pou gradyasyon epi tout kòb lekòl la tou ladan. Bon, m peye lekòl la, tout kòb lekòl la. Ou t potko fin peye l non, ki kote ou peye l? Bon, mwen potko peye l la. Bon, bon, lekòl la te ba w resi, lekòl la ba w resi bagay. M ale pou tout paran al depoze kòb timoun yo nan bank pou yo. M ale m depoze tout kòb, tout kòb. Ou potko fin peye l, ou te rete, ou te rete. Ah, 5000 dola, yon ti kas sou li la. Gade yon 5000 konbyen la? 5000, m pa konnen. Lè gradyasyon sa fèt. M pa konnen, sèlman m tande yo pral fè l men m pa. Yo di yo pral fè l men yo poko di kilè. Wi. Lè sa pou gradyasyon sa, ou ki fini ak tout bagay sa yo. Lè sa tout ba w bagay yo, tout bagay ou ap gen aksè a travay, tout bagay nèt. Wi, tout bagay nèt. Ok. Sista, m bezwen w tou wi men. Tande gen yon rimè k ap sikile nan zòn nan la menm. De lanmò Kenken.